Salut, salut, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm, mwen menm kote pa m, mwen anfòm, m ap kenbe avèk gras de Dieu. Jodi a mwen vin avèk yon lòt ti videyo pou nou. Nan videyo jodi a, mwen pral pataje avèk nou kle reyisit yon relasyon long distans. Jis avan mwen rantre pi fon nan videyo a, m ap pran yon ti tan pou mwen remèsye tout ansyen avèk tout nouvo abòne mwen yo. Mwen di nou anpil mèsi, mèsi pou sipò nou. Mèsi ansanm avèk ou menm ki ap gade videyo sa e videyo a se rezon menm ki pral fè w abòne ansanm avèk chanèl la. Deja mwen di w mèsi e byenvini. Mèsi avèk ou menm ki toujou kite yon like pou mwen. Mèsi avèk ou menm ki toujou pataje videyo yo pou mwen, voye l bay yon fanmi w, yon zanmi w, mwen vrèman apresye sa. E mèsi avèk ou menm tou ki toujou kite yon ti kòmantè pou mwen, se toujou yon plezi pou mwen li kòmantè nou yo. M ap pwofite okazyon sa pandan ke m ap fè videyo a pou mwen di nou mèsi anpil. M ap di nou mèsi paske nou ede chanèl la rive avèk 50 K, sa vrèman fè m anpil plezi. Premyeman m ap remèsye Bondye, se gras avèk li menm ki fè chanèl la rive nan pwen ke l ye a. Ok, apre sa se nou menm ki ede m nan pataje ke nou pataje videyo yo pou mwen, lè nou gade l, lè nou voye yon zanmi nou vin gade, nou ede chanèl lan rive nan pwen ke li ye a ki se 50 000 abòne, mwen di nou anpil mèsi, mèsi anpil, mwen vrèman kontan, mwen vrèman apresye sa, mwen pa genyen mo pou mwen remèsye nou ok, mèsi anpil, mèsi, mèsi. M ap pwofite moman sa tou pou mwen envite nou pase vizite chanèl El Muller Janvier, si w renmen politik ou p ap regrèt ke w te abòne ansanm avèk li, e m ap envite w tou pase vizite lòt chanèl mwen an ki se Manmi Ma Patisserie, gade yon videyo si tout fwa sa enterese w, ou va abòne. Ok an nou pran yon ti kout poz, m ap tounen ansanm avèk videyo a. Ok mes chéris, mwen tounen ansanm avèk videyo an, jan mwen te di nou an, mwen pral pataje avèk nou kle reyisit yon relasyon long distans. Ou menm ki ap viv yon relasyon long distans, ou pa konnen kisa pou w fè pou w kapab mentni relasyon sa an vi, ebyen mwen pral pataje avèk nou kèk bagay ki kapab ede nou. Premye bagay pou konnen lè ke ou nan yon relasyon long distans, jan mwen toujou di l, ou sipoze fè tèt ou konfyans, ou fè moun nan konfyans e ou fè istwa ke n ap viv lan konfyans, ok. Ou pa sipoze ap doute de relasyon an pou ap di kèt ou kwè relasyon sa ap rive lwen, ou kwè entèl ap rete avèk mwen, non ou sipoze fè moun nan konfyans nan tout sans. Ok nan tout tout sans ou sipoze fè moun nan konfyans. Dezyèm bagay ou bezwen pou ou kapab reyisi relasyon long distans ou, ou bezwen pou ou pa mete moun nan nan yon sitiyasyon pou l doute de ou tou ok, fòk ou pa bay moun nan okazyon pou l ap doute de ou jis pou l ta rive pa fè w konfyans. Gen de bagay ou kapab fè ou konnen ki kapab deranje moun nan, ou konnen ki kapab fè moun nan doute de ou, ebyen se ou menm ki pou kite yo pou w pa fè yo ok. Fòk ou konnen gen de bagay ki pa pou ou, gen de bagay ke ou pa dwe fè, si w fè yo, ou konnen li p ap fè patenè w lan plezi si l konnen l, si w fè yo ou konnen l ap pral doute de ou jiskaske li ta va al mennen envestigasyon sou ou, ebyen lè konsa se ou menm ki pou fè wòl ou, ki pou pa fè yo. Sitou moun ki an Ayiti yo, yo toujou plis vilnerab nan sans sa, e se nou menm ki pou fè respè nou ok. Twazyèm bagay yon moun ki nan yon relasyon long distans pou w kapab reyisi l ebyen lè ke moun nan fè w yon bagay ki pa fè w plezi, lè ke moun nan fè w yon bagay ki pa fè w byen, ou dwe kapab di moun nan ke ou pa dakò l, eksprime sa ki pa fè w byen, sa ki pa fè w plezi nan relasyon an. Baz yon relasyon se kominikasyon, dyalòg. San dyalòg, ebyen, yon relasyon p ap ka fè nulle part. De moun ki ap viv menm kote, si yo pa dyaloge, si yo pa pataje ansanm, relasyon sa a kapab kraze, vwa pou ou menm ki nan yon relasyon long distans. Ebyen lè ke nou nan yon relasyon long distans, nou sipoze priyorize dyalòg. Lè moun nan fè w yon bagay ki pa fè w plezi, rele. Pa chita ap soufri sou sa. Pa chita ap plenyen sou sa. Rele moun nan nan telefòn, pale ansanm avèk li, di l, Cheri, ou te fè m tèl bagay, mwen pa renmen l, oke, mwen pa ta renmen pou w kontinye konsa ankò, pou w pa fè sa ankò. Si ou pa janm di moun nan anyen, sèke sa l ap fè yo, yo fè w plezi, ou pa nwi ansanm avèk li, l ap toujou kontinye fè yo, lè konsa ou menm w ap soufri. Se sa k fè li bon pou w pale ansanm avèk moun ki nan vi w la, moun ke ou genyen relasyon long distans avèk li an. Lè ke ou pa janm pale se ou menm k ap soufri pi plis ok. Toutan ou pa pale ebyen w ap soufri pi plis, ebyen moun nan li menm li p ap janm konnen, l ap toujou ap fè sa ke li konn fè an paske l ap konnen se yon bon bagay li fè. Men si w vin pale ansanm avèk li lè konsa, l ap di a sa m konn fè a li pa bon entèl pa dakò l. Lòt bagay ankò, lè ke nou nan yon relasyon long distans, nou sipoze evite genyen twòp diskisyon. Twòp diskisyon pa bon pou yon relasyon. Lè ke nou diskite, nou toujou nan kont souvan, souvan, ebyen sa kapab vin fè lanmou ke moun nan te genyen pou ou li diminye, ok. Nou sipoze evite sa. Gen moun ki nan yon relasyon ki p ap pase yon mwa pou yo pa genyen omwen 2 diskisyon. Ebyen lè konsa, lanmou moun nan te genyen pou ou a tout tan pou l wè l ap nan diskisyon, l ap pral di, l ap pral poze tèt li kesyon, bon, si mwen m avèk entèl kounya la nou poko ka, nou pa ka antann nou, e pi devan, se pi mal. Lòt bagay ankò ou bezwen konnen lè ke ou nan yon relasyon long distans, ebyen, Toujou di moun nan ke ou renmen l. Montre moun nan ke ou te renmen l, ke w ap toujou renmen l ok, ke ou toujou la pou li. Eksprime santiman w, eksprime lanmou w anvè moun ki ansanm avèk ou an ok. Pa janm sispann di moun nan jan w renmen l, pa janm sispann montre moun nan jan ke ou renmen l. Se pa sèlman nan bouch pou montre moun nan ke ou renmen l, fòk ou poze des aksyon tou ki kapab montre moun nan ke ou renmen l ok. Gen aksyon ke ou poze l ap di kèt entèl renmen m vrèman vre, entèl pa sou blòf ansanm avèk mwen. Mwen garanti nou mes chéries, si nou swiv pwen sa yo, relasyon long distans nou ap yon reyisit. Jiskaske nou vin rete ansanm, nou vin ap viv menm kote ok. Pa kite se distans ki kraze relasyon w ansanm avèk yon moun ke ou renmen, yon moun ke ou ta swete pou gen yon vi ansanm avèk li, yon moun ou ta swete gen yon fwaye, gen pitit ansanm avèk li. Pou moun ki ap swiv mwen lontan, nou konnen ke mwen te nan relasyon long distans. Mwen konnen kisa m ap pale a e mwen fè yon bon tan nan relasyon long distans ok. Swiv konsèy sa yo n ap wè relasyon nou l ap vrèman yon reyisit. Ok mes chéries se tout ti videyo sa ke mwen te vle pataje avèk nou. Mwen espere ke nou te vrèman vrèman enjoy videyo a e ke nou te vrèman apresye li. Si nou te enjoy li pa bliye kite yon like pou mwen m ap vrèman kontan sa. Pa bliye pataje videyo a pou mwen avèk yon fanmi w, yon zanmi w m ap vrèman apresye sa tou. E pa bliye tou kite yon ti kòmantè pou mwen. Se toujou yon plezi pou mwen li kòmantè nou yo. M ap di mèsi ansanm avèk ou menm ki t ap gade videyo a e ki rive jiske la. Mèsi, se te zanmi nou Martine, n ap kwaze ankò nan yon pwochèn videyo. Bye bye, à la prochaine!